Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vin montre w kòman ou kapab kreye yon kont Melbet san difikilte. Ou kapab jwenn anpil avantaj gras avèk kòd pwomo sa nou pral enskri a la ki se TOM 50. Nou pral kòmanse. N ap gade nan entèfas sa la. Ok, nou wè la nou genyen se connecter, nou gen swit nou genyen enskripsyon. Ok, nou pral chwazi enskripsyon. Dakò? Nou pral chwazi enskripsyon. Ok. Ok, lè n rive nan enskripsyon, gen plizyè posiblite. Gen en un clic, genyen pa telefòn, genyen pa telefòn, genyen pa email. Ok. E kisa n ap chwazi? M konseye nou pran swa pa telefòn oubyen pa email. Si moun nan gen, tankou si ou gen yon kont deja, ou kapab pran en un clic. Dakò? Dakò, m ap pran pa telefòn pou pi rapid. Ok, n ap tann. Ok, n ap tann. Ok, vwala. La yo ban nou plizyè posiblite. Ok, nou jwenn plizyè posiblite la. Nou se pa telefòn, nou jwenn la n ap mete nimewo telefòn nou la. Ok. Ok, nou jwenn, lè nou rive nan entèfas sa la, kisa n ap fè? Ok, lè nou rive nan entèfas sa, kisa n ap fè? La, n ap mete nimewo telefòn. Ok, n ap mete nimewo telefòn nou la. Lè nou rive la, n ap mete, n ap kite sa jan l ye a la. Paske l deja bay deviz la ki se goud ayisyèn, n ap kite l konsa. Nou vin la, la n ap mete kod pwomo. Epi la n ap chwazi spò. Ok. Ok, n ap kòmanse. N ap mete nimewo telefòn nan ki se, n ap mete nimewo telefòn nan. Epi lè nou rive la, sa, yo, nou wè yo mete kod pwomo. N ap mete kod pwomo a ki se, pa bliye pou nou ekri sa an majiskil. Avèk kod pwomo sa, se kle a, se li k ap pèmèt ke ou jwenn anpil bonis sou rechaj ou fè lendi, vandredi yo. Answit, l ap fè w, sou premye depo w fè a, w ap jwenn 100% bonis. Ok, sou premye depo ou fè a. E sou 4 premye depo yo, y ap ba w 250% de bonis. Ok, n ap ekri kod pwomo a la ki se TOM 50. Li ekri THOM 50. TOM 50. Ok, meyè kòd pwomo pou 2025 la. Kèlkeswa peyi ou ye, ou kapab itilize. Ok, kèlkeswa peyi ou ye, ou kapab itilize kòd pwomo sa. Ok, TOM 50. Ok, kèlkeswa peyi a. Ok, kèlkeswa peyi ke ou ye, ou kapab itilize kòd pwomo TOM 50 la. Se li k ap pèmèt ou jwenn anpil bonis. Ok, answit n ap chwazi spò. Ok, n ap kite l sou spò. N ap kite l kote li ye. Ok, apre nou prale, n ap seleksyone ti kaze sa la. Epi nou pral, answit nou pral klike sou, sou s'inscrire. Ok. N ap tann, n ap tann, n ap tann, n ap tann. Ok, pa bliye ou menm k ap enskri sou Melbet, pa bliye enskri avèk kòd pwomo TOM 50. Se avèk kòd pwomo sa w ap kapab jwenn anpil avantaj. Ou p ap gen okenn pwoblèm ni pou fè depo ni retrè gras avèk kòd pwomo TOM 50, THOM 50. Ok, n ap tann. Rezo a yon ti jan ap bay ti pwoblèm. Vwala. Ok, je ne suis pas un robot, n ap klike la. Vwala. Ok. Bon, desann, n ap koche. Nou fè l jan nou wè m ap fè l la. Ok. Ok. Èske nou la? Nou swiv avè m, nou swiv avè m. Wè m ap pran tan m, m ap pran san m pou m kapab montre nou sa. Ok. Pa bliye, kòd pwomo a se TOM50. Meyè kòd pwomo dans le monde. Ok. Meyè kòd pwomo dans le monde. Ok. Kounye a n ap klike sou anvwaye. Ok. Kounye a, yo pral voye yon kòd sou nimewo telefòn nan. Ok, vwala, men kòd la la. Nou menm nou pa mete menm kòd sa, paske chak moun ap jwenn yon kòd diferan. Dakò? Epi nou fè konfime. Ok. Ok, men li. Ok, la. Kisa nou wè la? Ann gade. Ann gade ansanm. Ann gade ansanm. Ok, la, se sa vrèman enpòtan. Ann gade. La, sa se ID a. Sa se pou nou sere l yon kote ki trè enpòtan pou nou pa pèdi l. Epi nou gen sa se modepas la. N ekri l jan nou wè l la. Modpas la sipoze ekri sa ki an majiskil an majiskil, sa ki an miniskil an miniskil. Mete l yon kote ke si, kote ke nou p ap pèdi l. Ok? Donk, lè nou pral antre sou yon kont, pou nou ka antre sou kont nou an, n ap pran ID a, answit, nou pral pran, ok, n ap pran, premyèman, n ap fin antre, n ap fin antre ID nou la, answit, nou pral antre e modpas la la, se li menm ki pou fè n antre sou kont la. San sa, nou p ap ka antre sou kont la. Si nou mal ekri yo tout, nou p ap antre sou kont la. Dakò? La, n ap fè, ok, la, n ap fè screenshot li. Ok, pa bliye pou nou konsève l yon kote. Epi, li p ap pèdi, epi nou klike sou suivant. N ap tann. Wè, m pran tan m, m pran san m. Ok, vwala. Kont nou kreye. Ok, la nou genyen yon kont otantik, yon kont ki p ap ban n pwoblèm ni depo, ni retrè, yon kont k ap pèmèt ou benefisye anpil avantaj. Franchman, avèk, alò, gras avèk kòd pwomo ki se TOM, vwala, wè, TOM 50, THOM 50. An nou gade sa. Ok, ok, la, nou prale ranpli, nou pral montre w kòman w kapab ranpli pwofil pèsonèl ou. Pou w ranpli pwofil pèsonèl ou, kisa w ap fè? Ou prale la, w ap klike la. Ok. Ok, answit, apre w fin klike la, w ap tou vini, ou klike sou ti kreyon sa ki la. Dakò? N ap klike. La, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? N ap mete non nou la. Ok. Non nou ki se siyati nou, n ap mete l la. La, n ap mete prenon nou. Prenon nou se non manman nou, papa nou ban nou an, n ap mete l la. Ok, se li ki prenon an, n ap mete li la. Ok, la n ap mete yon ti surnom. Ok, ke nou genyen. La n ap mete dat de nesans nou. Isit la n ap mete lieu de naissance. La n ap mete rejyon. La n ap mete vil. La ankò n ap mete adrès rezidans lan, adrès kote ke nou rete. Ok. E answit, n ap moute toujou. Ok. Sa vle di gen bagay ki pa tèlman twò enpòtan. Ok. M ap montre w tout sa ki enpòtan. La, type de document. Ok. Kisa nou gen? Èske se paspò? Èske se kat idantifikasyon? Ok. Pou seri echeyan an, ou kapab mete yon non kèlkonk. Ok, se pa twò enpòtan. La, n ap mete nimewo di dokiman. Ok, dat de délivrance, sa vle di dat kat la fèt la pou nou mete la. Délivré par, èske se ONU? W ap chaje, w ap mete ONU. Ok, alò m tou ranpli l, m tou fè l la, nou ranpli l. Ok, ok. Apre sa, kont nou sètifye. Kèlke tout bonis, n ap jwenn bonis vandredi, lendi, depi se, kèlkeswa bonis la w ap jwenn sou premye, w ap jwenn bonis 250% sou kat premye depo, gras avèk kòd pwomo TOM50, THOM 50. Se tout, se ti videyo sa sèlman m te pote pou nou pou jodi a. M espere nou pase yon trè bòn jounen. N ap rankontre nan yon lòt videyo. Tchaw!